Hi guys! Byenvini, byenvini, byenvini back nan channel mwen an guys. Mèsi paske n ap gade videyo sa jodi an. So videyo jodi a se yon bouyon m pote pou nou, ok? Nou ka wè jan bouyon sa bèl, li gou. Bouyon sa guys, depi nou fè l ba mari nou, oh my gosh, mari nou ap renmen nou anpil, mari nou ap gen fòs pou l bay blan lè a, ok? So sa se pwa nwa m te deja met bouyi, m gen legim like fèy, epina, pil fèy, bòy oubyen boul, m gen patat, yanm avèk bannann, avèk pòmdetè. So se avèk bagay sa yo mwen pral fè bouyon sa, ok? M mete pwa nwa m bouyi anvan pou nou pwa ka gentan kwit. Si w al mete l nan bouyon an konsa, li pa bon. Epi sa se vyann bèf mwen mete bouyi nan asid. Ok, m kite vyann nan sèch nan asid la, kounya la m ap prepare l pou mwen fè bouyon an avè li. Guys, nou konnen m renmen ti ragou m, se avèk ragou m sèvi, m pa sèvi avèk pat tomat. So, m ap mete ti ragou sa. Se yon, m mèt di w se yon pat tomat li. Li pa pat tomat, li bon, yon bagay ki fèt a tomat. Ok. Ok, m ap brase l pou m fè l byen wouji. Li te yon ti jan fè nwa, m pase limyè a. Epi kounya guys, m pral mete pwa, m pral mete pwa nwa a ladann kounya la. Yeah, depi moun ap fè manje, tout kote toujou sal. Tout lwil la ap vole nan tout mi an and everything. Oh my goodness. So don't mind anything sal nou wè, okay? Nou kwè m kite pwa kwit, pwa byen kwit, but m pa kite pwa kraze tankou m bay m pral fè sòs pwa. Paske pwa pral rebouyi nan bouyon an ankò, so e sa k fè e m pa kite l kraze. Epi tou nou pa bezwen kite l kraze. So guys, bouyon sa tèlman gou, ok? Bouyon an gou, li ban nou anpil fòs. Nou kwè m gen anpil fèy m ap mete ladan. So, ou mete fèy, plis vyann bèf sa, plis kawòt. Tout bagay sa yo melanje nan bouyon an, ba li anpil vitamin ki bon pou kò an, k ap fè nou bon. Ok, m gen ti magi kriyolito m ki soti Ayiti. So, mete ti magi kriyolito m pou manje a ka byen gou. Apre sa, n ap mete ji kokoye. Ok? Tout w ap fè bouyon, fòk ou toujou mete bon ji kokoye ladan. Konnen n pa Ayiti, vye ji kokoye nan bwat nou gen. Gen kokoye isi a tou, wi, but pa gen moun ki gen tan pou y al blende kokoye oubyen graje kokoye. So you just pran mamit, boutèy kokoye sa. Mete. Ke m fin met kokoye a ladan, m fè yon ti kouvri l pou l ka fè yon ti kwit. Malgre l pral bouyi anpil nan bouyon an, men m just fè yon ti kouvri l pou l ka fè yon ti kwit anvan m mete bagay yo. Ok, kounya la m ap vide ti rès dlo pwa nan manje a. Fè ti brase l, konnen. Ok, kounya m ap mete viv yo ladan. Ok, mete yo, apre sa pou m mete dlo pou yo ka bouyi, pou yo kwit. Ok, nou ka wè m gentan mete dlo. M toujou itilize bon ti goya sa, yon ti poud magi li ye. Li gen low sodium ladan, sa vle di li pa gen anpil sèl, li pa sale. Gen ki pa low sodium, but m toujou mete sa ki pa gen anpil sèl lan pou manje a yo ka toujou gen bon gou. Ok, kounye a n ap mete pil bon fèy sa yo nou genyen an, ki pral bay mari nou fòs, ok? L ap bay nèg la fòs. Epi menm nou menm ki fi tou, nou menm ki fi ki fè gwo travay di tou, l ap ban nou fòs, ok? Kounye a n ap kouvri manje a pou li kwit, pou l bouyi, pou l kwit. E kounye a li kòmanse bouyi, nou ka wè jan fèy yo desann. Kounye a m ap ajoute kawòt yo. M pa t mete kawòt yo depi anvan paske ou konnen manje a pral pran yon bon ti tan pou l bouyi, pou viv yo kwit. M pa t vle mete kawòt yo ladan l pou yo te gentan kraze. Se sa k fè m kite manje a yon ti jan bouyi anvan m met kawòt yo ladan l. Ok, kounye a nou ka kòmanse wè manje a chanje koulè, fèy yo chanje koulè. Sa vle di manje a prèske kwit, prèske bon. Kounye a, piske li kòmanse kwit, manje yo kòmanse, viv yo kòmanse byen kwit, m ap mete boul yo ladan, oubyen bòy, donmbòy, donbrèy, whatever kòman nou rele yo a, menm se boul nou rele yo, I don't know. Yo pa sanble a boul, but ok. Kounye a n ap mete yo ladan, paske bagay sa pa bezwen pil, pil tan pou yo kwit. N ap mete yo now ladan. Nou kouvri l ankò pou manje a bouyi, pou l kwit. Now, guys, manje a kòmanse steam. Well, m di l steam. What the heck? Manje a kòmanse bon, manje a fini, m mèt di nou la, nou ka wè jan manje a redwi, manje a gentan byen chita. Kounye a m pral mete yon ti bè ladan. Guys, sorry, m nan travay, m ap rekòde bagay sa. M ap kouri al deyò pou m ka rekòde l pou moun pa vin entèwonp mwen. Wow, guys, di m si n pa wè manje sa bon, di m si n pa wè manje sa bèl. Manje sa, depi nou rive sou li, n deja wè l ap bay fòs avèk kouraj. So, thank you guys so much. Mèsi anpil paske nou gade videyo sa, guys. Mèsi, mèsi, mèsi. Pa bliye abòne a chanèl mwen an. Mèsi. Bye.